Hello, I'm back. Thank you for joining the class. Today I'm sharing to you three important proverbs. Jodi a m ap pataje avè w twa pwovèb ki ekstrèmeman enpòtan. Okay, so the first proverb is beggars can't be choosers. Do you see them? Let me show you again. Beggars can't be choosers. Se konsa yo di pwovèb sa a. Yo di, beggars can't be choosers. Beggars can't be choosers. Se konsa pwovèb sa a pwononse an anglè. You say, beggars can't be choosers. What does it mean in English? Kisa sa siyifi an anglè? Okay, let me explain to you. If you are in a situation and someone offers to help you, so you have to take whatever they gave you and shouldn't ask for more. Pa egzanp, si w nan yon sitiyasyon epi gen yon moun ki ofri pou l ede w, donk ou sipoze pran sa yo ba ou a e ou pa oblije ap mande pou plis toujou. Se sa pwovèb sa a ki se beggars can't be choosers la siyifi. An kreyòl, li tradui de diferant manyè. Pa egzanp, lontan moun yo te konn di, krapo fè kòlè, li mouri san bouda. Oke? Krapo fè kòlè, li mouri san bouda. Sa vle di, si yo ba w yon bagay ke w pa t merite, ou pa genyen, y ap ofri w yon bagay. Donk, si w fè kòlè, se ou menm k ap pèdan. Lè sa, yo di, beggars can't be choosers. Yon lòt fason ke yo konn di sa avèk letan, yo di, malere pa brital. Sa vle di se sa yo ba ou oubyen se sa w genyen ou sipoze kontante w avè l. Ou pa ka bezwen plis toujou. Men avèk letan, yo pral itilize yon lòt fason pou yo di sa nan yon sans enfòmèl. Pa egzanp, lè yo di, bredjenn pa nan bese triye. Donk sa se yon ekspresyon enfòmèl, men ki prèske gen rapò avèk sa. Oke? Donk, se twa fason sa yo ke w kapab di beggars can be choosers. Se yon fason pou yo di w ke malere pa gen chwa. Lè w malere, se sa yo ba w pou w pran. Beggars can't be choosers, krapo fè kòlè li mouri san bouda. Oudimwens, ou kapab di, malere pa brital. Se de ekspresyon ki itilize anpil. Alright, let me give you example. For example, I was employed to clean the toilets of the prison. I didn't like the job. Beggars can't be choosers. Fraz sa a di, yo te anplwaye m pou m netwaye twalèt prizon an. Sa vle di twalèt, tout twalèt ki nan prizon an. M pa t renmen djòb la. Men w konnen, malere pa brital. Beggars can't be choosers. Si m ta fè kòlè, se mwen k ap pèdi. Si m ta kite djòb la. Donk lè w pa genyen, ou oblije chwazi sa yo ba ou a. E se yon privilèj. And the second proverb I have for you today is, clothes don't make the man. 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 Se yon ekspresyon ki trè enteresan osi. What does it mean? That means that a person's character can't be judged by his or her clothing and outward appearance. Sa siyifi ke ou pa ka gade sou yon moun pou jije l selon rad li li mete. Ou pa ka gad pèsonaj la pou jije l selon rad la, gade l sou aparans li. Donk se sa sa vle di. Donk ekspresyon sa a, li vle di lakay nou, l'habit ne fait pas le moine. Sa vle di se pa rad ki sou ou a k ap fè w yon mwàn. Pa kont, w ap rekonèt yon mwàn avèk rad mwàn nan. So, in English you say, clothes don't make the man. Anglè a li menm plis vle di ke se pa rad k ap fè w moun. Men an menm tan, yo pa di w pa mete rad. Donk, men se pa rad la sou yon moun pou di l se yon bon moun oubyen yon move moun, oubyen l se yon moun ki pòv reyèlman, eksetera. So, clothes don't make the man. Clothes don't make the man. For example, if I say, she was shocked to know the man is the CEO of this big company. He always wears simple jeans and t-shirt. But clothes don't make the man. Kisa fraz sa a vle di? Egzanp lan di ke manmzèl te choke, l te etone pou l konnen misye se li menm ki se PDG gwo konpayi sa a. Paske li toujou wè misye abiye byen senp avèk jeans epi mayo. Men, Se pa rad k ap fè moun nan sa l ye a. Oubyen m te kapab di, l'habit ne fait pas le moine. Pa gade moun sou aparans. Paske se pa rad la k ap fè moun, ou wè moun nan se yon bon moun, oubyen l rich, eksetera. Depi ou abiye pwòp, ou ka chwazi mete sa ou vle an fonksyon de ki kote ke w prale. Dakò? Good. You say, clothes don't make the man. Clothes don't make the man. And the last proverb I have for you today is fight fire with fire. Fight fire with fire. Kisa pwovèb sa a sinifi? Kisa pwovèb sa a vle di? This proverb means to fight against an opponent by using the same methods or weapon as him. Pwovèb sa a vle di se itilize menm metòd avèk yon opozan pou kapab rive bat li, pou ka rive venk li. Pwovèb sa a vle di reyèlman an kreyòl, fè koupe fè. Se sa pwovèb sa a vle di. Se sa k fè w konn tande gen moun k ap di, a, fè koupe fè. Sa vle di pa gen moun ke yo pa ka atenn, pa gen moun ke yo pa kapab bat. Lè w ap di an anglè fè koupe fè, ou kapab itilize pwovèb sa a ki di, Fight fire with fire. Si w ap di l motamo, w ap di se fè dife goumen avèk dife. E sa k fè an bon kreyòl yo di fè koupe fè. Sa vle di ke se de towo k ka kontre ki ka bat on lòt towo. So fight fire with fire. For example, to beat this intelligent team, you have to fight fire with fire. Pa egzanp, fraz sa a di, si w bezwen gen ekip sa a ki sipè entèlijan an, si w bezwen bat ekip sa a, ekip mèvèy sa a, ou sipoze itilize menm metòd avè l. Donk, lè yo di fight fire with fire, li sinifi itilize menm kou avè l, itilize menm metòd avè l pou w kapab rive bat li. Ok, to fight fire with fire. So, today, you've been learning three important proverbs with me. Ou sot aprann twa pwovèb ki ekstrèmeman enpòtan. Premye pwovèb la, se krapo fè kòlè li mouri san bouda. Se sa an kreyòl. Dezyèm pwovèb la, se l'habit ne fait pas le moine. Se yon ekspresyon ke yo di ase souvan. E twazyèm nan se fè koupe fè. Dakò? M panse m itilize yo nan langaj pa nou, n ap eseye konprann e an menm tan, mwen di nou kòman pou yo di yo an anglè. In English you say, beggars can't be choosers. Clothes don't make the man. Fight fire with fire. Let me say it back for you. Beggars can't be choosers. Clothes don't make the man. Fight fire with fire. Thank you for watching the video. Mèsi paske w pran le swen pou gade tout videyo a. Fè m konnen nan kòmantè si gen youn nan ekspresyon sa yo ke w konnen pou la premyè fwa. Epi like videyo a, pataje l avèk tout zanmi w, e sa ap fè m plezi mwen menm. My name is Daniel. I love you so much. Catch me later for a more interesting video. Bye.